Sa poko rive w pou w ap poze lavi kesyon, kisa w fè pou chay ou wè w ap pote? Sa poko rive w ke w mande Bondye pou ki rezon ke w te egziste? Hum. Lavi, li fèt de pwoblèm. Pwoblèm yo vini patou. Byen souvan, pwoblèm yo vini pa moun ki pwòch ou. E pi gwo pwoblèm ki egziste a, se moun ki pwòch ou. Moun ke ou enpòtan pou li a, se li menm ki la pou l detwi w a tou pri. Pwoblèm yo la, yo egziste. Siveye moun ki pre w la olye ke w ap siveye moun ki lwen w nan. Pwoblèm yo toujou nan tou je w, ou pa ka wè l. Dèfwa li anndan lakay ou, ou pa ka wè l, ou pa pran sant li. Byen souvan, 99 pousan moun k ap ba w pi gwo kout kouto a, se moun ke w enpòtan pou li a, se moun ke w toujou la pou soutni l lan, se moun ke w met espwa w kòm bon zanmi w ou bon fanmi w. Pwoblèm yo egziste, an nou sispann lage chatiman sou Satan, paske nou pa konn kiyès ki fè lavi. Yo toujou di se Bondye ki bay lavi. An nou viv e reziste avèk pwoblèm yo. Tout sa ki pwoblèm toujou gon solisyon. Gade kòman jaden tout moun ap fleri pou pa kal la li menm, pou jaden kal yo rete yo kraze konsa. Sa k pase? Bon, m ap pale la, mwen menm se a papa m m ap panse wi. Lè papa m vin lakay mwen kòman m pral resevwa l? Paske granmoun sa depi l vin lakay mwen m toujou fon jan, Kal toujou fon jan pou l ban m yon bagay pou m bay papa m. Menm si w tande l renmen m se vre men l ap pale lèd kanmenm wi. Men m pap okipe l se mwen ki nan relasyon avèk Kal, sa pa gade m. Bon m avanse pi devan paske m pa wè Kal li te di m li desann anba lavil ban m gade m wè. M avanse pi devan pou m wè. Mesye Lasigal, kòman w ye la? Kòman sante a ye? M pa pi mal non. Oh! Ki move van k ap vante nou konsa? Sa k pase? Bon, m pa ka di w anyen. Move van sa genlè se pou mwen l vini. Ke franchman, m pa konprann kot bagay sa soti. Bon, se yon salte, yon derespektan, k ap fè yon tout ak tout yon pèmèt ladan. Bagay sa m wè l enposib. Mwen menm jaden, gade bannann fin ale, fin alèz, men tout ap mouri. M pase lòt bò a nan jaden ankò, tout jaden w kraze, tout bèt ou mouri. Sa k pase konsa? Mwen m pa ka di, ou te la, ou wè depi m piti, ou wè m ap leve m pa janm nan kont a pèsòn. Pa janm leve tèt gade moun. M nan zen a moun, m se yon moun ki respekte moun, m pa gen ènmi, okontrè m se moun tout moun. M pa ka di se lèzòm tou ki kraze jaden m. De tout fason se Bondye ki te ban m jaden an, li te ban m bèt lan. Non, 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 non. Ke Bondye ban m lòt ankò. Ban m pale w kalm. Oh, Marilyn. Mesye Bob. Kòman w ye? M anfòm wi mesye Bob, e ou menm? Ah, enben, ou konnen, nèg an plèn fòm. Wi, Marilyn, sa w gen ou demegri konsa? Kòman demegri a? Non, jan w ap mache, ou tankou se yon moun ki dezespere, dezespwa, dezespere. Sa k pase? Kòm se yon moun ki ka dezespere. Ban m di w. Sa k ap pase la m konnen. Kisa l ye? Bon, Marilyn, sa k pase Kal konsa? Menm mwen m pa konn sa k pase Kal non. Poukisa w di m sa? Oh, Marilyn, pinga Kal nan manyen bagay moun non. Kòman nan manyen bagay? Sa k pase? Kal! Kal pa ka gen tout bagay sa yo pèdi yon sèl kou, li pèdi tout tè l yo, li pa gen jaden, lè fini kabrit li te gen yo tou, men tout mouri. Men poukisa w pa itilize yon lòt bagay, ou di poukisa se èske Kal èske se pa vòlè l vòlè, poukisa se mo sa w itilize? Ban m di w byen, wè depi nèg la gen cheve nan tèt li, pa gen l pa ka fè. Oh, se sa w panse? Se pa sa, e pa sa m panse non, se sa l ye. Èske w, wi, èske w konn Kal? Ou konn kiyès Kal ye? Ou konn ki jan de moun? Dayè, m konnen nan moman sa la, nan moman feblès sa la, nou tout pral di m, men sa Kal te konn fè, men sa l pa, sa pa gade m. Dayè m nan relasyon avèk mari m, se paske m te renmen l ki fè m te pran l. Kit sa pase byen, kit sa pase mal, se pou mwen li ye. Antoulèka, bon m di w byen. M ap tande w wi. Mwen pa di sa pou fache non. M pa fache non, sèlman m ba w repons lan. Sèlman m di w, Kal pa gen dwa pou l ap, pou nou pa gen dwa tonbe nan jan n tonbe a la. Kounye a sa w pral di a papa w? Gad mesye. Malgre w di nèg la fon lòt chwa, li di w non e fanm sa l renmen. Nèg la fè m ap fè yon seri de bagay m pa t gen ide fè. Men kounye a la, m sot nan bitasyon la. Se fanm nan m ta sipoze kwaze. Zaza tankou se yon egare. Tout sa w di l li pa kwè. Enben m sot fè yon demann nan bitasyon an la. Kòm m te ba l randevou pou l vin kote m, m ap tann li. Paske m pa ka ka kwè pou ta yon jèn gason, pou se yon sèl vizyon w gen. Tonton, kòman w ye? Zaza, ou te tou prè a la a? Monchè, nan wout la m te ye la. Monchè, fè yon chita papa m pale avè w. Di m kòman bagay yo ye non. Zaza. Tonton. Banm di w byen. Ou wè mwen menm, gen bagay w ap fè m fè la a, se pa lè m te jèn gason. Men tonton, se pou e pa m ou ye, se ou menm ki pou fè yon seri de bagay pou mwen. M konnen se pou m ye Zaza. Men nan pozisyon w mete m nan la a, ou mete de pye m nan yon sèl grenn soulye ti bebe 3 zan. Se fòse m ap fòse l pou mwen si toulède ka jwenn plas. Tonton banm di w yon bagay. Ou se tonton m pa vre? Si lwa yo chwazi w nan fanmi an se pou w ede fanmi an lè l an danje. Men e pa an danje w an danje la non. Ou pa gen moun ki leve dèyè w k ap ba w kou non. Ou pa gen bandi ki kouri dèyè w la non. Ou pa gen moun k ap ba w presyon non. Non banm di w yon bagay tonton. E pa kò m fizikman ki an danje men kè m an danje. Paske m gen yon fanm ke m renmen. Kè w ka fè yon lòt chwa tou. Li pa fasil tonton. Li pa fasil? Menm. Wa gentan konnen. Si kè w pa fasil pou w fè yon lòt chwa, wa gentan konnen. Enben frè m nan men sa m ap di w. Aprè tout pan enpèsi m pase, m sot nan bitasyon, m sot fè yon demann pou ou. Demann m sot fè a, m ta swete ou met tèt ou an plas. Ou plase tèt ou sou de zepòl ou. Bon, sa w ap di Bondye a, Bondye a pa konsa non. Se efò w ap fè a, fò w fè efò wi pou Bondye wè w nan efò la. Non, m ap toujou rekontinye travay paske m pa gen lechwa, yo fin kraze m pa ka gade yo a je sof ke la, men m pa gen kòb pou m retounen achte plan, m pa gen kòb anyen. Lòt jou w lage sa bay Bondye, ou rete konsa. Kabrit yo m ta pral vann men kabrit yo mouri. Non! Fò w met pye w deyò. Kòman sa met pye m deyò? Fò w met pye w deyò. Fò w gon mèt. Fò w gon mèt. Wi, fò w gon mèt. An? Ou repete menm pawòl la ankò, ou di men Bondye anlè a. Konbyen fwa m di w sa? Menm labib wi ki di w sa. Pitit gason m, se efò w ap fè a wi ki pou fè Bondye wè w. Si w ret an plas ou pa fè anyen, Bondye p ap janm wè w non. Se efò w pou fè pou Bondye wè w. Men depi w rete w pa fè efò, se kritik w ap jwenn. Pale mal. M konn sa, men tande non, mesye Lasigal, ou konn moun konn vin fè jounen nan jaden w ba w yon ti kòb. M pa konnen non, paske sanble se sa m pral oblije fè la, paske m pa gen anyen, m pa gen anyen lakay la, tout bagay m yo kraze, si m ap fè jounen w ap ban m. Y a pas de sot métier, pa gen sot metye. Non, m pa gen pwoblèm. Pa gen sot metye, se travay w ap travay, ou an bès, kalmi tonbe sou ou, pichon tonbe sou ou, pwoblèm pran w. Refòmate w lòt fason. Kounye w a zewo, w ap di zewo pou di 1 jiskaske w ale. Se konsa l ye wi. Kote bagay sa soti menm? Gason, ou pa bezwen nan kriye, pa fè dlo sot nan je w. Lavi se kòmsa. Reziye w. Mwen si m t ap pale w de mwen menm, ou pa wè m pa gen vyann sou po m? Si m t ap pale w de mwen menm, monchè, twòp bagay. Konsèy m ta ba w, se repedale jan w di a. Pa dekouraje, jwenn valiz ou sou zepòl ou a, met pantalon w nan senti w, mare senti w di, epi ou kontinye avèk lavi. Pou lè w ap fè sa m di w la, pou w pa fè kou manke. Pa gen pwoblèm tonton, tout sa w di m ap fè l mwen, paske mwen m bezwen fi a, paske tout rèv mwen, m pa ka dòmi tèlman m ap panse a fi a. Zaza, pran mouchwa sa. Wi. M ap ba w mouchwa sa. W ap mete l nan mouda pòch ou. Ok. Lè jou ou ta kwaze avèk fi a, ou ap fin pale avè l, li pa reponn ou, anvire l, w ap rale mouchwa sou ke l 3 fwa. Pandan w rale mouchwa, ou pa konn non fi a? Wi, Marilyn. Ok. Pandan w ap souke mouchwa, w ap di, Marilyn, m pran w. Marilyn, m pran w. Marilyn, m fout pran w. Tonton, ou kwè nan sa w di a? Ah, Zaza, e granmoun ki non. Tonton m sa ap pi fasil wi. Zaza granmoun ki nonm. Epi se lè sa w ap wè. Fanm nan, ou mèt ale, ou wè l pa swiv ou. Aprè refleksyon li pa ka pa chache wè kote w ye. Mennen gason m nan. Kisa m pral di a papa m? Papa m pa t konnen depi m te pran yon nèg yon jou pou l genyen, yon jou pou l pa genyen. Li genyen, li te genyen, lè l te genyen se mwen ki te konn viv ansanm avè l. Kounye a l pa genyen se mwen ki pou kanpe tòf dèyè mari m pou n rezoud sa k pase. Epi, pa bouye tèt mwen. Tande. Sa k pase ankò? Bon, mwen, m gon bagay mwen anvi di w. Kòm nan moman an la, m santi w pa gen anyen, mwen m konnen ti kò m toujou bon. Jis, m toujou lakay la, si w bezwen m. Ti kò w toujou bon nan kisa? Ou pa byen fin di koze w la non, ti kò w toujou bon nan, ti kò w bon nan kisa? Ah, m ka ede w. Ou wè m s on moun k ap mache ak kwi nan men m k ap mande. Men nou pa respekte fanm moun isi, nou pa respekte figi moun isi nan bouk la menm non. Kòman fanm moun? M sezi pou nou. Oh. Enben si w vle wi. Enben si m vle menm wi. Oh. Enben, ou pa lajounen m ap pran lannwit. Li poko wè. Lavi gou. Ka imajine w, mezanmi gad kijan m konn pran swen Marilyn. Gad kijan m konn pran swen kounya la mezanmi. Men yon bagay m. Sa m pral fè, sa m pral. Papa l. Gèt, ou pa konn fason papa l? M konnen wi, se paske sa k fè m di w sa yo, se ke m pa vle bagay sa, nèg sa al ban m pwoblèm, pou l al plenyen. Gad on bagay m tap bliye menn. Papa Marilyn, li di sa devan menm tande. Tande, tout bagay ou fin ale ou pa gen anyen. Li pral wè l pou parèt devan pòt li, pou panse pitit li se zèb lap manje si se bwa. Fò met lajan nan bouda w, se sa l di wi. Mwen m konn abitye travay, se travay m konn travay, sa pa ka ban m pwoblèm. Lòm, m pa di w sa, lòm nan pa bezwen konn sa. Pitit gason m, lòm nan pa bezwen konn sa. Lòm nan se lè ou anfòm, w ap mennen, yo pale de ou, depi w an bès, y ap kritike w, di lè w te genyen, men sa w t ap fè, se bagay sal ou t ap fè, bagay mal. Kounye a, ki kote ou konnen m soti la? Se lavil la m soti. Lavil la m soti paske m te aprann, m te aprann enfòmatik. M ale nan yon kote la, m al mande travay, yo mande m kisa enfòmatik la ye, si se sa se yon bagay li ye pou m ap mande travay la. Se ke m t ap reziye m al tanzantan m desann al travay, men kounye a menm m pa jwenn anyen. M bat tout vil la nèt, epi gen yon kalite jan m wè moun ap fonksyone, m pa ka fonksyone konsa, m oblije tounen. Depi w wè moun, kèlkeswa kote w wè moun yo ap vann jounen, y ap bay jounen, m pral oblije achte jounen pou m ka gen yon ti mwayen pou m ka. Ban m ba w yon ti konsèy. Bagay sa w ap pale a, gramatik, pa gramatik, sa w ap di a. Bagay sa w pa valab ann Ayiti. Ou mèt t al lekòl, ou fin lekòl, w al aprann yo, tout tan w pa al lotbò, ou pa anyen. Travay, reziye w on lè. Menm Labib di w sa wi, lè on kote, anwo pa bon pou ou, anba pa bon pou ou, devan pa bon pou ou, dèyè pa bon pou ou, se deplase kite kote a, bat ou fè ekonomi w sanble. Menm lè se yon lòt kote ou t al fè yon detwa ane e w a tounen Ayiti. Mèsi tonton. M panse la tout bagay klè. Ou wè tout bagay klè? Wi tonton. Ebyen Zaza men sa m te gen pou m di w. Wi tonton. Èske se malfektè w ye? Tonton m pa malfektè men ou konnen tout sa w bezwen w goumen pou li. Aksyon sa w ap mennen an la se aksyon malfektè li ye Zaza. Kòman w konn malfektè tonton? Èske e lè w touye yon moun ou malfektè? Kounye a ban m di w Zaza byen. Ou di se lè yon moun touye yon moun ou malfektè? Men sa w fè a la li depase malfektè. Atò kounye a poutèt yon fanm. Depi se jaden nèg la gen yon boule. A kisa w boule jaden sa konsa Zaza? Tonton, ah mwen m fè wout gason paske mwen depi m bezwen fi a se e paske misye gen byen, e paske misye gen jaden pou l pran responsablite fi a. Men si misye rive nan yon moman l pa gen anyen ankò, m panse ke l pa ka responsab fi a, fi a ap pran lari. Se poutèt sa m fè sa. Se poutèt sa ou kraze jaden nèg la Zaza. Ou konnen lè moun ap travay di Zaza. Bon se pa sèl jaden m te ka kraze non. Sa mande yon pakèt bagay. E pa sèl jaden m te ka kraze non. Menm misye m te ka boule tou wi. Poutèt yon fanm. Poutèt fanm nan. Epi demen si Dye vle ou wè fanm sa li pa ret avèw kòman ou pral santi w? Tonton, m pa bezwen l ret avè m. Men menm si fi a fè yon jou avè m sèlman, m satisfè. Paske m bezwen fi a. Alò kounya la, al nan mache Lestè, mache nan yon kabrit koulè kèk konbyen kòb y ap mande w pou li. Kounya pou nèg la gen tout kabrit sa yo. Bon sa, kòman ou fè tchwe kabrit sa yo? Tonton, monchè, yon granmoun ki te ban m ide a menn. Monchè, se dlo angrè m bay kabrit yo wi. M touye kabrit yo wi, dlo angrè. Epi m di misye, mesye ap manje kabrit yo anlè a. Se sa wi k ap pi bon pou ou. Sanble se sa pou m ta fè. Repedale travay si m gen mwayen pou m soti nan zòn nan. Wi. Paske sa k rive m nan la. Paske pa ka gen plis ke konbyen santèn jaden nan yon zòn se pa m yo ki kraze. Tout jaden kraze e bèt ou mouri. Tout moun gen bèt, se pa m yo ki mouri. Bon, mesye la, se Bay sa pase, wè sa pou met nan tèt ou, wè bout sa pou met nan tèt ou an premye la, se papa Marilyn. Non, m ap jere l, m ap jere l, m ap jere l. Paske misye vin grav la, m tande misye ap lonmen non mal anpil, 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 anpil. M ap jere sa. Pran kouraj, tande. Pran kouraj. Pa gen pwoblèm. Depi nou wè n ap toujou fè ti pale, epi ou pa bezwen gen pwoblèm. Depi w wè m nan jaden, m ap fè jaden ou mèt vin jwenn mwen, m ap pran a de men pou nou travay, pou òganize w. Mèsi bokou. Ok, dakò. Pa dekouraje tande. Dakò. Lavi e kòmsa. Wi. Lè sa ou konnen ou fè m desi de ou. Non, tonton. Se paske misye gen tout sa l genyen yo ki fè fi a ret avè l. E paske misye gen tout sa wè l genyen yo ki fè l ka fè fi a bèl. Imedyatman misye pa genyen ankò, fi a pral. Ban m di w yon bagay byen. Ou wè kòman m ap pase mizè la pou gen fi a. Lè jou ou fi a ta vin konnen sa k rive mari l la, ou koz, ou konnen n ka touye w. Tonton, depi jodi a m mèt mouri, depi m fin kouche fi a. Ou prè pou mouri? Wi. Pa gen pwoblèm. Enben, men sa w ap fè, ou mèt di m ki koulè sèkèy ou vle, oubyen ki chan pou yo chante, ki libera pou yo chante nan vè w ak nan antèman w. Wè apre fanm nan, m fin kouche l, m mèt te mouri jodi a, ban m chan nou vle, antere m kote nou vle, kite chen manje m djòb pa nou. Paske se fi a m bezwen wè. Poutèt ou po devan. Yeah, exact. On po devan ki gen tout valè sa, lavi w mèt pèdi poutèt on po bouboun. Wi. Pa gen pwoblèm tata. Pouse bourik ou, ou mèt ale gason. Tonton, mèsi. Paske ou ban m sèvis. Pa gen pwoblèm gason. Ou mèt ale gason. Dakò tonton, mèsi. Kyèt mesye. Zaza sanble yon nèg yo te manje fanm sou li yo pa ba li. Li sanble yon nèg lè manman l t ap koupe, t ap koupe lonbrit li, yo te fin grate yon bouboun, apre yo koupe lonbrit Zaza menm jilèt sa. Pou Zaza pa wont li fè nèg la kalite aksyon sa. Ban m fè w antre tande. Oh, bebe. Chérie, ça va? M anfòm wi. Kòman w ap mache tou dezole konsa? Bagay yo konplike chérie. Kòman sa bagay yo konplike a? Pale avè m. Pa janm pap mete dlo nan vizaj ou, kòman sa? Chérie, ou wè lavi lan, bagay yo pi konplike toujou, chérie. Sa k pase? Ou wè, m parèt yon kote. Yo di m konsa ke bagay enfòmatik, sesi sela, bagay sa yo pa vrèman enpòtan non. M parèt yon lòt kote, m jis ap rale CV m. Nèg la di konsa, e pa CV a ki enpòtan non frè m. Ban m gade kòman w ye. M di misye kòman sa, ban m gade kòman m ye. Misye di m konsa, men vire non. Kounye a mwen m pa konnen, m fè konsa. Lè m e sèl m voye zye m wè misye ap gade, misye fè m konsa, mwen menm ap gade dèyè misye fè konsa. M di oh! Ou pa bezwen al ladann. Non, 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 non cheri, bagay sa yo pa pou mwen. Moun ki fè yo koze gade yo, men yo sa yo pa pou mwen cheri. Oh, men pa Kòman pou l pou vire dèyè w l ap gade dèyè w la? Sa bagay sa di w? Bebe sa, la bagay yo egzajere. Yo egzajere cheri. Sa n pral manje? Sa n pral manje bebe? Lè te gen n te konn manje, n pa gen, n ap oblije mete yon grenn sèl anba lang nou nou kouche. Cheri, ou se ke ak ki kouraj ke m pral gade w devan zye m pou m ap met grenn sèl anba lang nou pou dòmi? Oh, sa w ap di konsa bebe? Lè w te gen ou pa t konn ban mwen, lè w te gen ou pa t menm kite m mande w non, se ou ki te toujou konn ban mwen wi. Si jounen jodi a w pa gen, poukisa m pral fè vye bagay, m pral di w wi fò w ban m manje, wi fò sesi, wi fò sela, paske m konnen depi w te gen, ou pa t ap kite m. Ou pa t ap kite m grangou. Bebe, ou kenbe pou yon jou, de jou, èske w ap ka kenbe pou tout tan? M pwomèt ou sa, m ap la avè w jiska lafen. Men sa n ap fè? Nou pa ka ret kanpe nan wout la non. M kwaze avèk Lasigal, m te mande l èske li p ap bay travay nan jaden an. Petèt m te ka al vann jounen pou m wè si m te kapab vin avèk yon ti kòb pou nou ka achte bagay pou nou manje, bebe. Men bebe, w ap travay avèk lasigal. Bebe, m pa gen lechwa lò. Yo pral pale w mal, yo pral pale nou mal nan bouk la anpil wi. Men, pale mal yo toujou di se lapriyè jouda. Sa ki esansyèl la, se ke m pran swen madanm mwen. Men mwen menm m ap panse avèk papa m. Lè papa m vin lakay mwen kòman m pral akeyi papa m, kòman papa m pral akeyi m paske bagay yo pa menm jan. Baby, m kwè ke m ap ase konvenkan pou m fè papa w konnen ke m se lòm ideyal pou ou. M se nèg k ap la pou m pran swen w e ki p ap janm kite w mache tèt atè. Se sa k fè ke pa gen yon rezon ke si m al vann yon jounen nan jaden ke l ap yon bagay ki mal. Il suffit ke m konnen ke m ap la pou m pran swen w. Se sa ki enpòtan. Wi ok cheri, m pwomèt ou mwen menm m ap toujou la avè w nan tout pakou, kit li bon kit li mal. Paske m te gentan chwazi w wi nou ansanm pou lavi. Dakò bebe cheri. Ebyen n ale, n al lakay. Kal. Yo, Zaza? Yeah. M dèyè a, wi, man. Sa k pase, man? Gade, misye jis dèyè sa, man. Misye ki devan, man. Sa k pase, fanmi? Yo, m santi tèt m ap eklate, man. Epi gon solèy ki bat sou devan la, man. Ki franchman, man. Bagay sa fè m fou, man. M wè solèy la, man. Sa k pase, ou vin chita dèyè la? Zaza, man, bagay yo konplike, man. Sa k pase, man? Nou konnen patnè m ou ye. Bagay yo konplike, men ou la ou wè tout bagay, m pèdi jaden yo, men se ou te vin di men chen ap manje bèt yo, chen manje bèt yo. Yo atis mwen, maten an la baz, m desann lavil la la, ou konnen m te aprann enfòmatik bagay sa yo, m ale m wè si m ka jwenn yon ti travay men. Yo, nèg yo di mwen pa se vit konte non papa, nèg la di m pou l vire pou m wè kòman m ye, si m byen kanpe. Yo, derespektan wi men. Yo, nèg yo masisi anba lavil la wi men. Masisi nèg yo ye frè. Oh, konsa fanmi? Oh, pitan. Kòman w ye tonton? Pese w mache gwo solèy, m byen, m byen. Ah, konnen depi w gen bezwen, w mache. Ou manke pa jwenn mwen la wi. E wi, men bon pye m ki mete m deyò. Yan, ou te bezwen fè yon ti pale ak m? Ah, bezwen ijan wi. Genlè chita pou n al chita pou n pale. Monchè, pa w ap di m nan li enpòtan. Anpil, anpil. Monchè, m gen yon granmoun anndan la. Se yon granmoun ki renmen veye afè moun. Granmoun sa ou mèt fè l chita la. Gade je l. Se konn se kabrit ap sabot. Enben, ann desann anba lale a, n a pale pito. Enben, n ale. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ou mèt vini, ou mèt. Monchè, nèg yo te ka gade moun, yo ka, si moun nan se li k chèche w, monchè, m pa chèche w, monchè, ou pa ka mande m kalite de respè, se derespekte w ap derespekte m, menn. Monchè, mwen menm nèg tankou m, menn, m t ap pito dèyè aktivite nan zòn nan pito. Mwen, m prefere m al, olye m al travay anba lavil tankou pou nèg la ta mande pou m fè masisi, m prefere vann nou atè la. Non, monchè, se egzakteman sa m pral fè la, paske m te kwaze ansanm avèk Lasigal, Lasigal, li konn bay ma, li, Misye di m konsa ke depi l te gen aktivite, bagay sa yo, l ap pran moun ki pou vann maten, m ta, l ap rele m. Men m bezwen plizyè moun, paske m pa vle poze a menm. Paske ou konnen m abitye travay, e la, menm kòb m pa gen pou m retounen rebagay jaden yo. Fò m fè kòb m ka retounen rebagay jaden yo, jaden an fin kraze nèt, mon pòt. Yo, bagay sa, yo, lè m wè bagay sa menn, bagay la vrèman deranje menn. Paske yon nèg, yon nèg pòtan tankou w menn, yon nèg ki abitye travay menn, yo, depi Depi ou nan zòn nan menn, m konnen tout bagay deja. Ou se nèg ki renmen travay anpil. Epi pou w aprann ke tout kat jaden sa yo gate menn, yo, sa vrèman deranje m menn. Ah, bagay sa la, li vin kraze enpe nan rèv mwen. Ou sonje lè nou te pi piti menn, m toujou ap di w menn, rèv mwen se gen anpil jaden m ap travay, gen yon bèl fanm. M fin gen jaden yo, m fin gen bèl fanm nan, men kounye a men jaden yo kraze nan men m. Bon, mwen menm, nan lè nou t ap leve menn, mwen m te panse se agwonòm ou t ap aprann paske tèlman w te renmen jaden, tèlman w t ap pale de jaden menn. M te jis pa t peze sou li paske m wè m gentan gen tout fakilte an nan men m, m ka fè tout bagay sa yo. Ou konprann? Paske lè ke ou gen yon don nan ou, ou pa bezwen al bat kò pou anyen. Sa ka rive m te gen dwa al dèyè yon diplòm, tou sa, men m kapab, m ka travay, m pa t bezwen fonse nan sa yo menn. Pase lè w ap regle jan de bagay sa yo, ou pa kanpe kote ki gen moun. Ban mwen ti lapwent, ban mwen ti lapwent. Ay. Ok pitan, ann pale non. Tonton fanmi, ou konnen, mwen menm avèk Kal, ou konnen nou ansanm lontan, koz nou marye, tout moun konn bagay sa. Non m konn sa, m konn bagay sa. Men, Kou derespektan k ap fèt tonton fanmi, bagay la fè m mal. Ou konnen depi lontan, depi lè papa m te konn ap vin kote w, m te konn tout sa papa m te konn vin di lakay ou. Kòm Kal li menm li pa vle fè sòti, mwen menm met pye m deyò. Kal fè jaden, jaden sou jaden, m pa janm ka rekòlte anyen tonton fanmi. E rete m rete. Kabrit, chen manje kabrit. Ah! Bagay yo myèl nan men nou. Sa son epidemi wi. Li pa yon epidemi, si l te epidemi li tap tonbe sou tout jaden men gade kòman jaden moun sa yo byen bèl. Ou pa fè manti. Ebyen kounya la ou ta vle m fè yon bagay pou ou? Ah mwen m vin gade sa kap pase. Kòm Kal pa vle met pye l deyò mwen m met pye m deyò. Ok gason m. Ay sa pa fè mal tonton fanmi. Yo, okontrè, kote Marilyn menm? Marilyn soti la wi men. Marilyn soti, li di m li gon bagay vrèman enpòtan l al regle. M pa konnen se kay papa l li pase, m pa konnen. Men li di m li gon bagay enpòtan l al regle, li soti men. Yo, tèt chaje men. Èske apre de bagay sa yo men, apre jaden w fin pèdi, kabrit ou fin pèdi, manzè pa chanje avè w menm? Non, okontrè, manzè vin plis kole ansanm avèk mwen. Se ke manzè ki vin banm plis afeksyon dekwa ke pou l ka remoute moral mwen paske baz m pa kache di w menm dèfwa menm m rete se dlo k ap kase nan je menm paske dèfwa. Ou konn poukisa m poze w kesyon sa menm pafwa medam yo konn se enterè y ap konn enterese yo pafwa ou wè sa m di la m panse ke si l mete tèt ansanm avè w pou l toujou konbat pwoblèm sa yo menm pwoblèm mizerab la m panse ke se yon bon fanm kanmenm men. Monchè mon pòt, jan ke m te di w lan, m di w konsa ke m te bezwen yon bon fanm nan rèv mwen, se rèv sa nou te genyen, epi pou m gen anpil tè, pou m gen anpil tè m ap travay, m gen anpil bèt, men sa yo la yo kòmanse bagay tè a, bèt lan, yo fòktòp nan men m toujou gen bon fanm nan. Patnè m, m garanti w sa frero, kòm se te rèv nou toulède a, m espere ke lè w jwenn yon moun, se yon moun tankou Marilyn pou w jwenn menm. Kenbe sa nan men w. An nou kole yo ansanm. Ansanm? Tèt pou tèt. Tèt pou tèt, wi. Humm. Ayy, nèg la gen pwoblèm wi. Mwen gen pwoblèm wi. Men m dwe plis nan men. Monchè ban m di w byen. Wè ou menm pandan w ap viv lan la, ou gen anpil rayisans. Poukisa m pral gen rayisans? Kisa m posede m pral gen rayisans? Tout moun ap fè efò pou yo viv. Ou jèn e ou bèl timoun, m wè gon malè k pandye sou tèt ou la. Ou wè tout sa k ap pase w yo? Ou gon lwa nan bitasyon w ki mache avè w tout lè. Mesye w marye a gon lwa, gon lwa ki on lwa fanm ki renmen l men ki pa dakò l gen lòt fanm. Men mesye la sa, ka l ap gen lòt fanm, ka l ap tounen gen lòt fanm, ka l ap. Non, tande ban m di w. Ka son imen li ye, pou kòman l pral. Tande sa m ap di w la. Ou wè sa k ap pase nou an? Lwa bò kote kal la, li pa renmen w pou kal. Lwa pa w la, li pa vle tèt, li pa vle kal pou w. Rezon an, se lwa sa yo k melanje ansanm ki boule ni jaden, e answit tou, ki tchwe tout kabrit ou wè k mouri yo la. Grenn bagay m te ka fè pou ou, pou w te ka sove tèt ou. Si w pèsiste avèk nèg sa ou ka pèdi vi w. Men m sanble pèdi vi m wi. Se nèg la pou ta kite wi. M pap ka kite l non. Ay fout. Paske ni lwa ni lwa di lwa bò pa m nan, ke jajon kote l met mouda l. Ki kanpe ansanm avèk ou, ki konnen ke grangou pa ka fè l pè, malgre tout doulè, malgre tout soufrans ke m ap pran la, ou wè ke li toujou stil, li di m. Lè m kwaze a manzè a la, lè m soti anba lave la, li di m klèman ke nou mete grenn sèl anba lang nou, nou pa nwi. Yo, ou pa gen jan de fi sa ankò non. Men kounya sèl pwoblèm ki gen la, papa manzè tèlman cheran, li toujou pase vin tcheke yon bagay lakay la, lè l vini m pa gen pou m ba li, kisa misye pral di? E m garanti w tout lè misye pa t ban m tout tchòbòl yo, se paske lè l pase kote m, li toujou jwenn yon bagay. Men son rejim bannann nèg la toujou jwenn. Bon kounye a mwen pèdi jaden yo. Mon pòt, m pa konn sa nèg sa pral fè. Jan m konnen nèg sa bay pwoblèm menm. Kwake Marilyn se madanm mwen, sa pa regade misye, men se papa l kanmenm. Paske moun nan pa ka fin fè pitit li. Li fè tout tan sa ap gade l, ap pran swen l. E pou jis di w annik pran nou marye avè l. E pou ou madanm ou non. Non pa gen bagay sa monchè. Sa e bagay mouvman je chèch li ye. Moun nan fè tout vi l ap gade yon timoun, non sèl kou w pran l, ou gentan gen tout dwa sou li. Non, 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 non. Kal ba yo anpil lanmou la. Ni lwa ki lwa bò kal la, ke l chache kote l met bouda l paske mwen menm m te pran kal e pou m te viv a kal, m pa t pran kal pou m te di pou mwen menm a kal ta te nan dozado poutèt lwa. Ale, kounye a, poutèt yon nèg, ou oblije kite yon lwa tchwe w. A, m deja mouri. Bon, pa gen pwoblèm. Si w deja mouri, Menm si m pa al nan antèman w fò a ban m nouvèl. Enben. An e depi w ap goumen pou yon bagay, sa w reyisi oubyen ou pèdi. E sa l ye? Gade, cheri, ban m di w byen. Papa w pa t yon move moun. Pito w ta chita ou fè yon refleksyon pou w wè kisa w ta deside fè. Paske m pa ta renmen, m pa ta renmen wè w pèdi non. Enben sa m di w la la, m al chita al reflechi, se toujou menm bagay la m ta. Paske se li k nan tèt mwen, e se sa l ye vre. La, Kal, Kal se yon lòm li ye, yon imen li ye. Kòman l pral fè viv avèk yon lwa? Mwen menm tou, kòman m pral fè viv avèk yon lwa? Sa w ap di la? Gade, wè, sa w pa konnen, li pi piti pase w. Tonton fanmi, mèsi pou konsèy ou wi. Si se pou sa mwen menm, m deja mouri paske mwen, fò m konn, bon sa w di a la, li gen dwa, li gen dwa pa vrè koze a. M ap met pye m paske yo di depi w bezwen, ou chache. Se mwen k bezwen m ap chache toujou. M pa di sa w di m yo pa bon non, men m ap chache toujou pou m konn sa k pase, pou m konn sa k ap, pou m konn sa m ap fè. Talè, ban m di w dènye bagay. Ki kote ou ka jwenn yon pi bon rezilta ke kote m nan? Ah, m pa konnen, se chache m chache. Lòt moun yo se fèzè yo pral ba w wi. Se tèt ou y ap moute. Se bagay ki pa vre, se li yo pral di w. Men mwen menm m ba w tout verite. Ah, antouka, Tonton fanmi, m te vin kote w paske m konnen w kapab. Bagay yo anpil mon pòt. M panse ke se ou se ou k pou ta met kò deyò men. Mwen menm, m prè pou m ede w men. Mwen m prè pou m ede w konbat men. M konn sa mon pòt. Pou rezoud pwoblèm yo. E depi n piti, nou youn toujou soutni lòt. M gentan konnen ke w ap kanpe ansanm avèk mwen men w ap fè sa w kapab. Pe enpòt sa ou vle fè a mwen m ap kanpe avè w. M konn sa, m konn sa, m konn sa mon pòt, m konn sa. De tout fason, mwen menm sa ki plis e sa ki primòdyal pou mwen an, se ke se retounen ap rebagay tè yo, retchake tè yo, tout sa, se kòb m bezwen pou m kapab m kapab lwe machin nan pou ka tchake yo. Paske m pa ka al bay tout fòs mwen sou li pou m tchake la la men ankò, m pap kapab. Kounye a m ap oblije vann jounen pou m jwenn ase kòb pou m kapab ba, pran swen Marilyn, e dotan plis tou pou m kapab peye machin pou yo tchake tè yo pou mwen, pou m kapab retounen restore jaden yo menm. Kalm. Kal m vle w konte sou mwen men. M konte sou ou mon pòt. Ou sonje tout sa nou konn pase lontan men. Nou youn toujou konte sou lòt patnè m. Paske mwen m vle sèvi w Becky men lè w santi manb ou yo pa kapab ankò. Ou te toujou la pou sa brother m. Ou te toujou la pou sa. Nou youn te toujou la pou lòt e se sa l te ye menm. Yeah paske lè jaden yo te la men, menm mwen m ka pase anba m yon orijin bannann. Enben, m te toujou di sa, m di w a monchè, si w bezwen yon bagay ou wè l nan jaden an, se pran l wi, lè w fini wa di m. Chè tèt chaje men. Yo brother, mwen m ap lage men. Monchè, e sa m te di w men, yo konte sou mwen, pa bliye rele m, m ap ba w tout sèvis ke w bezwen. Pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm. Yo fò n jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa. Yeah, n ap jere sa, se pa sa. Pa gen pwoblèm men, sa Dakò atis mwen. M ap salye l pou ou. M ap fè konsa. Ouf, tèt chaje. Se de bagay sèlman m rete nan vi m wi. Yon bon zanmi, yon bon madanm. Se tout sa ke m rete. Lè papa m konn bezwen vrèman vre m konn wè tout bagay ok sa fè m te tcheke w. Jiska prezan m pa di w pa byen travay pou mwen non. Men sa w di m nan la, sòti t pase nan zòrèy dwat sòti nan zòrèy goch. Enben pa gen pwoblèm pitanm. Pa gen pwoblèm. M ap met pye m yon lòt kote. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Men sèlman, lè w al lòt kote a, se fèzè w pral pran. Ah, m ap tcheke sa. Pa gen pwoblèm. E gad ale ti kòmè a mesye. Kounya la, m panse sa m pral, sa m di la la, li ka rantre nan pitye m, li t ap dakò avè m pou l te kite nèg la, epi kounya m t ap pwopoze l Zaza. Kèt! Zaza nan cho wi. Zaza nan cho. Kounya e Zaza la, a sa m te ba li a, ki pou met pye l deyò pou l fè gany nan. Ban m desann, ban m desann, ban m desann anba. Enben, grimas la ap fout di wi. Li panse se zanmi m li ye wi. Kounya, w ap pran bò tout sa mwen. Kite fanm nan ban wi. Kite fanm nan ban wi. Mwen m ap fout detwi tout sa misye gen sou pasaj li nèt. Sa fanm fè misye ta devan moun nan menm pantalon sou kòd la. Mwen konnen m pa konprann. Oh Zaza, sa w bon konnen depi lè sa la? Monchè, ou pa bon konnen, on bagay ki pase nan tèt mwen la. Kòman w ye la? Anfòm, wi, sa ou menm? Ah, anfòm wi. Okontrè, kot kal la m sot anlè a la. Epi m mande m si ou li m sot lontan. Ah, m ta jwe yon bagay wi. Sa w gen figi w mare konsa, ou gen pwoblèm? Figi m pa mare non, ou konnen depi maten m nan lari m ap fè pakou, m gon tèt fè mal e sa k fè ou ka wè vizaj mwen ti jan chanje. Ah ok. Monchè, misye pale avè m la men, misye di bagay yo vrèman anpire nan men l, bagay yo vin pi grav nan men l, yo sa vrèman fè m mal men. Paske yon nèg ki gen pòtrè ki pa travay epi pou wè jaden yo pase an gagòt konsa, misye pa reyisi anyen. E lè misye ap eksplike m bagay sa yo men, sa vrèman deranje m. Enben, kòman m ta di sa? Bondye wè l fè, Bondye wè l fè pou l viv, li pa kapab se kraze sa kraze. Nou pa bay pyès moun pote chay, se volonte Bondye, Men Mariline, sa fèt. Ou ka pote yon solisyon pou sa, men m panse ke ou ka jere sa. Gen bagay se ou pou jere, paske se ou ki fi m. Nan ki sans ou di gen bagay pou m jere? Non, ou ka toujou ak Kal la epi ou gon lòt moun k ap jere w, ou wè sa m di w la, yon moun k ap pase men nan tèt ou. Sa ou di m ye? Sa poko rive w pou w ap poze lavi kesyon, kisa w fè pou chay ou wè w ap pote? Sa poko rive w ke ou mande Bondye pou ki rezon ke w te egziste? Hum. Lavi li fèt de pwoblèm. Pwoblèm yo vini patou. Byen souvan, pwoblèm yo vini pa moun ki pwòch ou. E pi gwo pwoblèm ki egziste a, se moun ki pwòch ou. Moun ke ou enpòtan pou li a, se li menm ki la pou l detwi ou a tou pri. Pwoblèm yo la, yo egziste. Siveye moun ki pre w la olye ke w ap siveye moun ki lwen w nan. Pwoblèm yo toujou nan tou je w ou pa ka wè l. Dèfwa li anndan lakay ou ou pa ka wè l, ou pa pran sant li. Byen souvan, 99 pousan moun k ap ba w pi gwo kout kouto a, se moun ke w enpòtan pou li a, se moun ke w toujou la pou soutni l lan, se moun ke w met espwa w kòm bon zanmi w ou bon fanmi w. Pwoblèm yo egziste, an nou sispann lage chatiman sou Satan, paske nou pa konn kiyès ki fè lavi. Yo toujou di se Bondye ki bay lavi. An nou viv e reziste avèk pwoblèm yo. Tout sa ki pwoblèm toujou gon solisyon.